Pòz se ou menm ki pi konn fache pase tout moun ou menm. Men machè, ou gen odas. Ou gen odas pou di m sa. An, ou parèt nan do m, ou pouse m, epi ou panse kisa m ta pral fè yon bizou pou ou? M ta pral manyen tèt ou? Non cheri. Ki reyaksyon ou t ap atann de mwen? Hein? An, Keisha, ou bay Saskia kalòt? Saskia, ou kite Keisha ba w kalòt? Enben Keisha, ou son twòp pou tè, wè si se te menm m t ap pete yon jou. La. Ou pa t panse m t ap kwaze avè w kanpe la. Pa vre? Ban m di w yon bagay. Nan kèlke jou, Liza gen pou l vin lakay la. Pa vre? Kounye a pou w ap fè voksal sa w fè nan lari a la. Kounye a se antrene ou bezwen vin antrene pitit moun yo. Nan menm salopri sa w ap regle la. Hein? Ou fè m wont wi cheri. Manmi m pa fè w wont. Pa di m sa! Admèt sa w fè a pa bon. E ou konnen tifi a se yon timoun ki gen yon bòn edikasyon. Bon lè l vin rete menm kote avè w, kisa w ap fè? W ap trennen l menm jan avè w? Vin pale bò lari, vin tcheke ti gason? E sa w ap trennen l vin fè? Ou konn sa k pase? Kòm ou di m ke se pa anyen w t ap regle bò lari a, avan menm ke m pran tèt ou, jan m di w la, m fout frape w la, fout deplase l lakay ou ban mwen! Deplase tifi! Fout! Sa w ap kraze kò konsa? Ou fou pitit! Tèt ou pa dwat? Ou ok? Tèt ou genlè cho. Pa manyen m, pa manyen m. Sa l gen la? Pa manyen m. Tèt ou, woy! Pa manyen m.